Enhen. Pran Bib ou. Jezi la, m pa pè anyen. He's a good God. Pran Bib ou. I'm gonna try my best. Let me tell you, I only went to Haiti one time. So, si m fè aksidan vèbal nan kreyòl la, je m'excuse. E menm fransè m pa pale, se lespri fransè a desann, li desann, apre sa l ale. Wi, je m'excuse la, li kout. That's all I got. But I want to read your main scripture in the Creole because anglè a met twòp dlo. It's too watered down for me. So I want to read it in the Creole. Èske pèp la la? Nou pa kanpe isit la pou pawòl? An. Ann kanpe. Very cool. Here's what the Creole says. Genèse 50, chapitre 20. Here we go. Nou tout moute konplo pou fè mal. Men Bondye fè sa tounen yon byen pou l fè sa k rive jodi a rive, pou l te ka sove lavi tout kantite moun sa yo. Chita. Pèp la, you spent 2 days learning about Joe. Nou aprann anpil sou do Joseph. Maten an, m just pral souliye kèk verite nan istwa ke nou konn deja. Se yon istwa ke nou konn trè byen. E n mande Bondye pou sa li pral bay maten an, pou l sèvi w kòm zouti. I pray that God gives you tools in the word this morning to keep you in your season. Amen. Because se wè w wè moun bò kote w la, ou pa konn sa y ap pase. So maten an, I need you to help me preach. Gade yon moun bò kote w la, nan zye. N ap gade l. Men sa w pral di, repete apre m. Pou sa yo fè sou do m, mwen la pi rèd. Ah, vire kote lòt moun. Pou sa yo fè sou do m, mwen la pi rèd, pi pike, pi dyanm, o non de Jezi. Sa se kreyòl. Ban m ba nou English. Devil, you tried it. Devil, you tried it. But in the name of Jesus, it didn't work. Kreyòl la pi bon. Wè, twòp dlo. Pou sa yo fè sou do m, mwen la. Nan Lik chapit 22, Jesus ap pale a Pyè, l ap pale a Pyè. Li di, Pepe, tande non Pyè. E Satan vle pou l manje w. In the English it says, the enemy wants to sift you like a sieve. But ban m di l pi bon nan jan tèks la ekri, Jezi di Pyè, Satan mande m pèmisyon menm pou l pase w nan laye, tankou grenn y ap vann nan laye. Èske w konn sa sa vle di? Li tèlman atake w, ou pa ka respire. Èske n gen temwen la? Li tèlman atake w, you can't even pray. Men l mande pèmisyon, men rès tèks la di, men m priye pou ou, pou lafwa ou pa febli. Pyè, oubyen nou menm ki anba vwa m, Satan mande Bondye pèmisyon pou l manje nou. Lajenès kòm timoun, menm timoun nan vant. Men Bondye pa bay ou. Men Bondye pa bay ou. Bondye pa konn bay moun san pèmisyon. Li pa konn bay moun. Sa fè m konnen, byenneme, veye yo. Veye yo, tande. Pandan w ap temwaye, veye yo. Pandan w ap fè aksyon de gras la, veye yo. Pandan w ap pran mikwo a pou di moun sa yo fè pou ou, w ap temwaye, veye yo. Veye agoch, veye adwat, veye anwo, veye anba, veye dèyè, veye devan, veye yo. Paske se wè w wè moun, trèt la se andan kan l ye. Kot trèt la? Kot trèt la? Trèt la andan kan. Joe, se frè w ki vann ou, wi. E pa t zanmi, non. Frè w. Mwen renmen sa. San w. San w ki vann ou. Kot trèt la? Andan kan. In your house. Sometimes in the marriage. Sometimes in the family. Come on. Come on. Sometimes even in your children. Yeah, m te gon kliyan ki te vin jwenn mwen, laj de 13 ans. I already knew he was a psychopath. 13 ans. K ap touye bèt, k ap fè mechanste, men manman se manman, manman pa ka mete timoun nan mental ward. Men pitit la mechan. Li mechan nan kè l. Byenneme, se pa tout moun ki zanmi w. Young people, not everyone who click like, like you vre. Not everyone who click like on your Facebook, on your Instagram, are zanmi w. Se pa tout moun ki mande w priye k ap priye pou ou, k ap priye pou ou vre. Paske pafwa, le plus souvent, trèt la se ki bò? Andan kan. M p ap janm bliye, apre m fin marye, gon zanmi m ki rele m, ki di m konsa ke, pandan sa gon moun ki rele m, ki di m, monchè, pou jan Princess poste fanmi l, pou jan Princess poste mari l, si m pa t gen mari, m t ap pann tèt mwen. I was like, what? What is wrong with people? Lè m te single, ou te la? Lè zorye pa konn bay akolad, ou te la? M gon jimèl, I'm a twin. I'm a twin. My name is Princessa, her name is Princess. Princess, à nos jours, gen 17 an maryaj. 17 an maryaj. Marye an 2019. Alò pou m kite yon mechan fè m pa temwaye lè Bondye delivre m. Pou m kite yon mechan. Tande, tande pawòl la, gen lè nou pa kapte mo a. Because sometimes when God delivers you, menm nan blag veye yo, tande. Menm nan blag, you wanna know who someone is? Veye yo lè y ap bay blag. You hear me, young people? Not everyone who's joking with you is a joke. Pafwa se yon verite l fè pase anba, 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 pou l fè w konnen l pa kontan. Kòman? Kòman? Ou pa ta, you were supposed to be happy for me that God married me, m pa tonbe nan men pwotestan oubyen batis. Veye yo. Joseph, it was your brothers. It was your brothers who did it. Pafwa ou gen amitye, byenneme, amitye se yon sèl bò li ye. There's no reciprocity. Come on, I know I'm talking to someone. You're not really my friend. Joseph, ou te frè yo, men yo pa t frè w. Ou te zanmi yo, men yo pa zanmi w. Ou se, come on, do I have a witness? Èske m gen temwen? A tout kè w, ou fè l a tout kè w, a tout kè w, a tout kè w. M ede w a tout kè m, a tout kè m. Ou pa gen lajan, men kòb. Ou bezwen woulib, moute machin nan. A tout kè m, a tout kè m. I help you with all my heart, but you really don't love me. Pa bagay ki fè mal non, lè w dekouvri moun ou t ap defann nan se yon trèt. Pa bezwen pale fò, si l chita bò kote w la. Trèt a Bib. Trèt a Chant d'Espérance. Trèt a kòl nan kou yo. No shade, mizisyen konn trèt. Trèt nan worship team. Trèt! Asasen vèbal! E nan Sòm, m pral ba w yon bagay. M pral pale an fransè, wi, kenbe m. Byenneme, di moun bò kote w la, se mwen, se yo tou. Ou genlè panse m se pitimi san gadò? Se mwen, se yo tou. Se mwen, se yo. Se mwen, se yo. E I sent this to my husband last night. I said, chéri, kenbe m wi, m pral pale an fransè, wi. Men sa l di, qu'ils soient comme la balle emportée par le vent et que l'ange de l'Éternel les chasse. Que les routes soient ténébreuses et glissantes et l'ange de l'Éternel les poursuive. Gen de vèsè fò lage dèyè ènmi a. Gen de vèsè, I'm with you, I'm coming, I'm coming, I'm coming, youth. May the ways of my enemies are dark, become dark and slippery, and may the angel of the Lord kill them. Paske w ranse a move moun. M pa pitimi san gadò. Don't play with me. Don't play with Joseph. Joseph pa nenpòt ki. Don't play with him. Pafwa, si w wè w pa mouri, se syèl la k fè yon kout gidon. Because Joseph was supposed to die. Bib la di m, Bib la di m nan Jenèz 37, the Bible says in Genesis chapter 37, papa Joseph voye Joseph al tcheke sou frè l. Se yon tchèk wi Jo al fè. L al tcheke. Tcheke sou frè w, tcheke sou mouton yo pou mwen pitanm. And the Bible says, while he was coming, pandan l ap vini, frè yo, kè yo menase. Epi yo di, ann touye misye, men. Misye bay twòp pwoblèm, ann touye l. Men gad kote syèl la desann, li fè yon kout gidon. Olye pou Bondye kite yo touye l, li pito vann li. Byeneme, ou konn sa m renmen nan Bondye? Menm lè Bondye vann ou, l kontwole moun ki achte w. Kontwole. Se pa nenpòt moun ki achte Joseph. Se pa nenpòt moun ki sa? Ki achte Joseph. Bib la, the Bible didn't say that weapons wouldn't form. That's not what it said. It says weapons will form, but they won't prosper. Zam yo ap fòme, trèt la ap vini, the betrayal will come, the pale anpil will come. You might get fired. They may break your heart. They may lie about you. They may say it was you, it wasn't you. The weapons will form. You might have a little depression. You might have a big depression. The weapons will form. Mais au nom de Jésus de Nazareth, y ap san zefè. Swiv mwen. Ènmi an p ap atake moun ou ye a. Ènmi an ap atake moun ou pral ye a. There are some attacks in your life. The enemy is not trying to kill the person he sees now. The enemy is trying to kill who you're going to be. Depi nan tan Jezi li te konsa. Lè wa a tande gon wa k ap vini, depi nan vant manman sa wa a di, touye tout gason k nan peyi an ban mwen. Right? Because the enemy is not trying to kill who you are. The enemy is trying to kill who you gonna be. Ayisyen gon pwovèb yo di, se dèyè mango mi yo voye voye wòch. Si kay ou pa t gen ladan, ènmi an pa t atake w. Fè kè w sote. Get mad scared. Get crazy scared. Si w wè lavi w sou vloum. Everything is smooth. Get very scared. Because you're not a threat. La minit ke ènmi an kòmanse ap atake w, konnen lakay ou gen afè. Di moun bò kote w la, gen afè. M ka konprann Joseph. Watch me, young people. He's young, right? Because when he went to go check on his brothers, the Bible said that Joseph was 17. Li te gen 17 an lè l al tcheke sou frè l. La minit ke li vin majistra Ejip, majistra or the mayor of Egypt, Bib la fè m konnen, pandan l ap di gwo pawòl tèks ou a, tèks ou a, kote l di sa w te fè pou mal la, l tounen an byen, tèks ou a, kote Joseph ap pale a, Labib di lè Joseph ap pwononse pawòl sa, li gen 30 an. Retire 17 nan 30. Konbyen l ba ou? 13 an. How did Joseph feel? Was he depressed? Did he feel stuck? Who am I talking to? Did he feel unlucky? Ou pa konn janm santi w chak lè ou fè 10 pa avan, se kòmsi ou fè 30 dèyè? Èske se ou Bondye bliye? Are you busy, God? Chak lè pou m fè yon avans, se yon bak mwen fè. Men m sot di w talè a, gen de kout gidon Bondye fè, se paske ou pa pran ladan l. Gen moun ki mouri nan plas ou, se paske ou pa t dwe pran ladan l. Ou te dwe pran ladan l, wi. Pwazon ou te sipoze pran l, men ènmi a goute l anvan l avè Bondye avè. Gen de aksidan ou te sipoze ladan l, men Bondye fè w pase yon lòt wout. Because God has a plan. Wi, w ap fache. Wi, kè w fè mal. Wi, w ap louwe avèk dlo nan zye. M ka konprann. M ka konprann pafwa l di. M ka konprann plenn, plenn sèvi w kòm manje. M ka konprann. I understand. As young people, it's hard. You feel like no one sees you, no one understands you. Where are your real friends? Facebook is a lie. I call it glass houses. Instagram is a lie. They all faking it. Nobody's posting their failures. Everyone's posting, skipping on rainbows. Selfie. Selfie. My children selfie. Youn touche selfie. Men lè w pa t gen lajan, Se spaghetti a yon sòs sèlman ou te ka fè pou te ka bay pèp la manje nan kay la, ou pa t poste l. Lè w ap mache nan snow, paske machin transmisyon machin ou an pa. Byeneme, m sonje m te gen yon machin, li kanpe avè m sou highway a. E jou sa m pral aprann sa k rele transmisyon pa bon. Se ketek ketek. Epi m kanpe. And I'm like, what? E 1500 dola, premye 1500 dola m touche apre financial aid. La di, oh, nobody get that financial aid money. Apre financial aid, m touche yon bon kòb financial aid. M gen 17 an, epi m al achte yon machin. Nissan Altima, m te rele l ti blan. El te blan. Lè m pran ti blan, m fè yo towin ti blan mennen l nan garaj, paske transmisyon kanpe. Yo di m l ap koute 3000 dola pou ranje l. An verite, Dye m kite machin nan nan garaj la. I said, keep it. M pa ka pran strès. Keep it. Keep it. Keep the car. M sonje kote Bondye sot avè m. And se bagay sa yo, people of God, young people of God, when you're going through something, remember the attack has a purpose. I could understand that Joseph felt some kind of way. But m vin konprann men lòt zouti, wi, men lòt bagay teknik m ap ba ou pandan ou nan but God sezon la, pandan w ap tann Bondye a, pandan ou nan ou la pi rèd sezon, ou la pi rèd la, swiv konpòtman. The way you carry yourself in your but God season determines the speed of your deliverance. The way you carry yourself in your but God season determines the speed of your deliverance. Nan tout sa k ap pase Joseph, Bib la poko janm di kè Joseph te di. Byeneme, kot Joseph jwenn kouraj sa pou l padone frè l yo? Where they do that at? Moun ki te touye w la, the person that sold you is now standing in front of you, epi w bay gras, Jezi w ye. Ou poko janm nan yon sitiyasyon kote Bondye fè w priye pou ènmi w? You be like, that must be the devil. Ou poko janm gon fanmi k trayi w, Bondye di se li k pou al ede. Bon, si w tankou m, if you're like me, I can't be them. No matter how much they do me dirty, I can't do it back. I can't. And I'm no punk. I'm a whole thug. I'm a whole thug. Don't get too, I'm a whole, entire thug. Se pa fè m pa ka fè l tou, non. Se pa remèt m pa ka remèt kou a, non. M pè Bondye. M pè Bondye. That's it. Pa lòt bagay ankò. You mad lucky ke m sèvi Bondye. Ke w se bòs travay la k ap manke m dega. Everyone up in here and you only see me. M pè Bondye. Ke se mari m, m pè Bondye. Di moun bò kote w la, kite yo jwenn a Bondye. How you carry yourself. Watch your heart. Watch your heart. Bare kè w. Menm lè y ap trayi w, menm lè y ap pale w mal, bare kè w. Mande Bondye pou l fè w tankou kana. Lè dlo vin sou ou, Bondye sekwe pwoblèm nan. Paske gen de pwoblèm la minit ke l pèse kè w, li chanje pawòl ou, li chanje mantalite w. Who am I talking to? Talk to me. Pa vin pran pòz twò sen w isit la. Gen de bagay moun fè w, an verite, si se pa t Bondye k te kontwole pawòl ki sot nan bouch ou. Se pa twò sove m sove pase sa. You hurt me. Fransè a di, tu me, kisa? This is where I give the English credit. You push me violently so I may fall. That's what the English says. You push me violently. Èske n gen temwen maten an? N ap gade m dwòl. Èske gen moun ki pouse w twò lwen si se pa t pou Bondye? Gen moun ki la, verite, ou zanmi yo toujou. Se akoz de Bondye, wi. Se akoz de Bondye m pale avè w toujou, wi. Mwen pè Bondye, m pa pè figi w, m pè Bondye. You mad lucky, son? Watch your mouth. Watch your attitude. Nan Pwovèb 27, vèsè 12, it says, "A prudent man foresees evil and hides himself, but a simple man passes and he suffers for it." The Creole says, moun ki gen konprann, lè yo wè malè vini sou yo, yo wete kò yo. Men yo rete kò yo. Men moun sòt pote lestomak yo bay. E se yo menm ki peye sa. Nan moman w ap tann Bondye a, nan moman Bondye ap pase avè w la, se pou gen anpil estrateji. Joseph rive yon kote, madanm Potifa mande l gason. Sa Bib la di, li pale avè l? Sa Bib la di? Li text li anba anba? L antre nan inbox li? L al sou WhatsApp, disappearing message. Talk to me, talk to me, talk to me. Bib la di li kouri. He never cursed God. Ou pa ka chill a tout moun nan sezon. Ou pa ka pale a tout moun. Everyone can't be my friend. Gen moun fò block and delete. Paske nan feblès ou, you go back to the message. Okay, I'm talking to nobody. When your boyfriend left. When your boyfriend left, when your girlfriend left, m pa avè l ankò non, men lè bagay yo grav epi kounye a w ap kriye, w ap sonje, ou pase tèks yo. A tèt mwen m ap pale, fè kòmsi nou pa konprann sa m ap di, a tèt mwen m ap pale, ou pase tèks yo. Ou konnen, this is for free, this is not even in the word. You know you are over that person when you delete the number and the text. And the text. Who I'm talking to? Tell the person next to you, she's talking to you, she's talking to you. She's talking to you, she's talking to you. That was for free. Watch your mouth. Watch your heart. Ranmase zam. Pale avè m, repete avè m. Watch your mouth. Watch your heart. Ranmase zam. Aprann chase, tande. Aprann chase nan dòmi. Aprann chase nan je klè. Aprann chase. Se pa tout bagay ki rive m pou m dakò. Aprann chase. I've never been to Haiti. Men tout batay m fè, m fè l nan dòmi. M kwaze a Danbala nan dòmi. M kwaze a Ougoun nan dòmi. Sa m konn de bagay sa. I've never been to Haiti. I was born here. Se mari m ki soti Pòdepè. Pòdepè, what's up? Gen anpil moun Pòdepè la? Blow, blow, Pòdepè. M pa janm konn Ayiti. M pa janm konn Ayiti. Men lè ènmi an wè ou se on mongo mi, he'll try to attack you and cause depression. Learn to rebuke. Learn to rebuke, young people. The Bible says death and life is in the power of the tongue. Rebuke that professor that said you'll never graduate. Rebuke that fake friend that said you'll never amount to nothing. Rebuke. I don't receive it. M pa resevwa l. Ke Bondye fè syèl la desann avèk zanj. Ke zanj tounen polis. Arete e minote tout zam, tout fo ènmi. Ke l anwo, ke l anba tè k ap atake lavi m, arete yo. Aprann chase. Death and life is in the power of the tongue. I'm preaching good? I'm preaching good? Mwen ale? Depi ou ban m manje. M ap ret la pou demen. I'm starving. Don't get it twisted, I eat. Watch your mouth, ranmase zam. Paske plan li gon bi. God is not just the God of your beginning and your end. God is also the God of your middle. Ou wè lè w pa konprann sa Bondye ap fè kounye a, li pa renmen, li pa rele sèlman Alfa e Lomega, li se Bondye mitan an. Ou wè nan mitan, se la konfizyon fèt. Nan bagay ki di konsa se tann Bondye. Ou wè nan tann Bondye a, w ap fè aksidan vèbal. Emosyon ap atake w. Vòlè konn vin pran somèy ou. Lapè Bondye avè w. Ou wè nan mitan, while you're waiting for God, because I understand you, but God, that sounds like, woo, let's have Pentecost. But God, but God, but God, but God, but God, but God la li lou, li se on statement ki trè lou. Li pa sèlman on statement victorieuse. Li se on statement ki di sa yo fè a pa t mache. Li se on statement ki di tou, veye konpòtman. Li se on statement ki lou. Èske legliz la la? Ah, mwen prèske fini, wi. M vin konprann gen de bagay Bondye fè pou nou. There are things God do for us. He don't do it because we're worthy. Li fè l paske l sansib pou non l. M ap repete l ankò. Gen de bagay Bondye fè, li pa fè l paske nou merite l. Li fè l akoz de son nom. That job you got, akoz de son nom. That marriage you got, akoz de son nom. Gen de bagay Bondye pa pran lakay ènmi an, youn nan bagay li ye se echèk. Bondye pa pran echèk lakay ènmi an. Everywhere Joseph went, God was with him. Everywhere. Gras e favè Bondye, it's contagious. Lapè Bondye avè w. Yo voye nèg nan tou, ras wayal ki achte l. Yo mete l nan prizon, misye bòs prizon. Yo mete l nan palè, se pi bo gason ki egziste. Yo voye l bak nan prizon ankò, misye bòs toujou, pi rèd. Lè yo elve l majistra, li vin majistra. Everywhere you go, they may delay God's plan, but they cannot stop his favor. Lapè Bondye avè w. Ou ka fè m tann nan wout la. Ou ka fè m bite nan wout la. Men ou wè favè Bondye, ou pa ka kanpe favè Bondye. Favè Bondye se yon bagay ki dwòl, li pa konprann, m pa konprann li. Menm si m pa gen English nan bouch mwen, Bondye mete m pami les grands. Lapè Bondye avè w. Ou wè favè Bondye, it don't make no sense. It don't make no sense. Favè Bondye pa gen kalifikasyon ladan l. Favè Bondye pa gen gwo fransè ladan l. Favè Bondye pa gen gwo kay, gwo mezon, gwo lajan ladan l. Gen bagay li fè, se akoz de son nom. It don't make no sense. It don't make no sense. How did you get the job? You have no degree. Favè Bondye. An tout moun nan fanmi an, tout moun nan fanmi an pa marye. Se ou k marye. Favè Bondye, dodo. Ah, how did you get that car and your credit is trash? Favè Bondye. Favè Bondye. Se yon kesyon de favè Bondye. I don't know and I don't care. I don't know and I don't care. Bondye, si w vle itilize yon moun, itilize m. Ban m gras, ban m favè, jete l. Gon chante ki di, kot mirak la tonbe, li tonbe lakay mwen. Mirak. Pèp la swiv mwen. M vle ale wi. I just bought a house, right? Ou wè m sexy, se levanjil ki mete m sou moun. But we broke, eh? We're not broke. We broke, eh? We broke, eh? M sonje, yo fin di nou congratulations, we have the house. I never forget, I'll never forget it. Nou fè 3 an n ap chache kay. Paske mari m ap ban m pitit. Kreyòl pale, kreyòl konprann. Apatman an twò piti. Twò piti. Mentnan, nou fè 3 an n ap chache, nou resi rive yon kote. I saw the house, m p ap janm bliye, you watch a lot of kay, ou gen moun ki nan enterè w, realtor ki di yo nan enterè w, yo pa nan enterè w vre. Loan officer ki di yo nan enterè w, yo pa nan enterè w vre. Men pèp la, m tande yon bagay nan zòrèy goch mwen. Se pa just kwè nan Bondye, fè travay ou. Di moun pa bò kote w la. Se pa just kwè nan Bondye, fè travay ou. Faith without works is dead. A lot of you have faith, m kwè Bondye, m kwè Bondye. Men ki travay ou fè? Where's your works? Where's your works? So my works is my credit. Baby, my credit's good. Ni kredi m, ni kredi bon bagay ki nan men m nan. Our credit is excellent. M raple m, m p ap janm bliye, I was in a school. When I, Contessa, congratulations, they want to give you the house. E m frekan! Se pa nenpòt kote m vle viv. I'm raising girls. I'm raising girls. I said, God, Baldwin or Freeport? I don't know if you guys know New York. Baldwin or Freeport? And then, m di, Seyè, Covid manje nan kòb savings mwen, li fè yon ti yanm yanm, li fè m manje l. Kòb m te genyen, it is not all there now. So, gon bagay ki rele seller's concession. Seller's concession nan, se lè moun k ap vann kay la dakò pou yo mete yon kòb down pou ou. Ou poko janm wè bagay konsa? Ou bezwen kay, e ou mande moun k ap vann ou kay la, met ladann. Ok. Lè yo di m gen kay la, m rele realtor a, epi m di, did they accept the concession? Because this is $600 house, $600,000 house. The concession is 30 grand. Did they accept to put down the 30 grand? She said yes. M di, ok, Bondye, ann ale. Let's do it, God. Epi m rele mari m, cheri, nou jwenn kay la. Kounye a mari m di konsa, m konnen w. M konnen w. Anvan anyen, w ap rele entèl, w ap rele entèl, w ap rele, m konnen w. M di non cheri, m p ap rele moun, m gentan rele kat. Non, fò m al nan syèl, fò m ba nou verite. I'm trying to go to heaven, baby. The next week, yo rele m, they pulled the offer. Paske m di, wè, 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 m ba ou menm. Wi, m ba ou menm. Ou menm anvan yè, ou just anvan yè, ou menm poze. M konnen bagay yo pa fini toutotan ou pa siyen, ou menm ou twò cho. M di, yes, God. Di moun bò kote w la, piga w nayif. Piga w nayif. La m tou pran leson, m di, yes, babe. Gon yes, babe, ou bay, ou pa gade l nan zye, yes, babe. Men nan kè m, pa bon manti. M kriye. I said, God, but you told me this was the house. You told me it was the house. E m sonje m kanpe nan kay la, epi m di, Seyè, si w wè kay sa ap ban nou pwoblèm, gate sa. But even, paske w konnen, I am human. Hello? I am human. I said, God, m konnen m te di w. M konnen, wi. A bon, gate l vre. Te kwè w te di m, this was the house. Oh, men l prèske 2 zè. Fè vit pou n de sa, fè vit. Ok. Long story short, 2 semèn lè sa, apre sa, my realtor called me. She said, Princessa, do you know the house is still on the market? I said, really? She said, I did something. I said, what did you do? Li di, m rele moun yo, m di, do you know, si w ta la kliyan, sa n apèl mwen menm, si w ta la kliyan, nou t ap fèmen deja. Poukisa w poko fèmen? Moun yo di, oh, you know, they had a conventional loan, yours had FHA, bla, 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 patati, patati, patata. M poukisa Bondye fè m, this is not in the word, by the way. I just, maybe this is for someone. Ann ale. Mentnan, lè yo rele l, li fè yon deal, li di moun yo konsa ke, sa k fè m di w favè Bondye, favè Bondye, di moun kote w la favè, favè, se yon kesyon de favè. Manmzèl gen kontak pou moun achte kay. You go to underwriting at the end of a sale. Men manmzèl gen kontak inside of underwriting. And so she said, what if I can make underwriting guarantee without paperwork that the loan is good? Kote, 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 janm tande bagay konsa? How? You have to go to the end, order the title. Come on, talk to me. Have insurance, patati patata, and then underwriting, ki se yon lòt dyab ankò, paske underwriting se yon ti dyab. It's gonna tell you yes or no. They guarantee, say, okay, if you could do it, let's go. Long story short, byenneme, m gen 3 semèn nan kay mwen, wi. M gen 3 semèn anndan mezon an, wi. 3 semèn anndan kay la, wi. M pa konn kòman Bondye fè l. M pa bezwen konnen kòman Bondye fè l tou. Menm jan w di, m di w la, Bondye te avèk Joseph. Egalman, Bondye te avè m. Bondye te avèk nou. Oh, m tande yon bagay nan zòrèy mwen. Gen de envesti w fè lakay Bondye, fò Bondye vire latè pou l fè w pase. Latè avè w. Joseph was honest. Joseph was astute. Joseph was upright. God had to do it for Joseph. Bondye travay sou kè l. Kote yo di, e Bib la di, the Bible says, the brothers said, ann nou bay manti, papa pa la. Ann nou bay manti, ann nou di papa di, padone yo, tande, anvan m m al mouri. Padone yo. Gwo manti. But Joseph forgave them. Here's my last point. Favè Bondye, m di w li pa fè sans. Favè Bondye, li pa limite pa tan. E pou yon dènye pawòl pou m fini, favè Bondye rann ou terib. Sa m di? Favè Bondye rann ou terib. The favor of God makes you powerful. Makes you powerful. In 2 Kings chapter 6, nan 2 Wa chapit 6, Bib la pral di Elize, Elize te rive yon kote, chak bagay k ap rive yon wa k t ap vin dèyè l, Aman, wa Aman ap vin dèyè Izrayèl. Chak lè wa Aman vin dèyè Izrayèl, Elize, Bondye kontakte Elize, Elize al di the king of Israel, this is the strategy they're using. So every time Aman, the king of Aman vin pou atake Izrayèl, li pa kapab, paske Elize anndan kan an, l ap devwale sekrè. Y ap vin agoch, y ap vin adwat, veye zo, pale la, pale la, pale la. Labib di, wa Aman vin fache, epi l voye charyòt al pran Elize. 2 Kings chapter 6. This is a but God. You ready? I'm about to give you a layup in the but God. Lè ke the army came to get Elisha, the Bible said, sèvant Elize tranble. Oh my God, men yo vin pou touye nou, nou mouri. Elize, the Bible says, Elize sot deyò. Elize kanpe epi l di, Seyè, ouvri zye misye. And the Bible says, when he opened his eyes, this is Bible, I don't write Bible. Li di li wè yon ame ki antoure Elize nan tout pyebwa, sou tout montay, ki kanpe an dife de fe. The angel of God, the army of God, antoure Elize. Sa fè m konprann, byenneme, gen de pwoteksyon, favor ba ou, li rann ou envizib, menm nan mond envizib, li defann ou. Young people, the enemy hates your guts. Men ou gon ame k ap kanpe pou ou nan mond envizib. Menm si l te vini, ou pa pran tout kou a. Sa m di? Ou pa pran tout kou a. It's as if God is standing like this. Epi y ap voye flèch. Ti depresyon, ti pèdi travay, se ti flèch. Men gwo flèch yo, Bondye, Bondye, Bondye pran yo. Sa se en. Favè Bondye rann ou envizib. And even visibly, put Genesis 50, chapter 7 and 8. M fini, m fèmen, m fèmen liv la, I promise. I'm not one of those Haitians that said, m prale wi, epi m la toujou. I'm close it. I'm close the book. Genesis 50, 7 and 8. Li rann ou envizib, li avè w envizib, li ba w favè envizib, men vizibleman. Labib di kon, pandan Jozèf prale pou l antere papa l, pou l antere papa l, Bib la fè m konprann Jozèf desann ak tout moun ann Ejip. Joseph emptied out Egypt. Read the text. Genesis 50, 7 and 8. He took the elders, he took the army, he took the servants. The Bible says he only left behind animals and little children. Bon, I'm visual. Let me give you a visual. Se kòmsi Bondye pran, come. Passe. Viens donc. M pa di w lè fransè a desann. Dodo vin jwenn ou. Everybody stand behind me. Stand behind me. Se kòmsi, stand behind me, kanpe dèyè m. Se kòmsi, bon, ban nou yon vizyèl. Se kòmsi, because of you, because of you, because of nou, akoz de nou, Bondye empty Connecticut. Li empty Congress, li empty FBI, li empty Navy, li empty tout, a tout gwo ponyèt yo. So, lè yo wè w, yo pa wè w sèlman, mache avè m. Lè w ap mache, se tout nèg sa yo ki dèyè w. E tout moun sa yo ki dèyè w. Di moun bò kote w la, jan w wè m nan m pa pou kont mwen. Di sa. Jan w wè m nan m pa pou kont. Ay chita, ay chita, ay chita, chita, chita. Jan w wè m nan m pa pou Ou wè Princessa, ou wè Jimmy, ou wè pitit mwen yo. Men jan w wè m nan, mwen pa pou kont mwen. Lame de Dye kanpe avè m. Le Fils avè m, le Père avè m, le Saint-Esprit avè m, zanj avè m, Makiyèl avè m, tout zanj yo nèt, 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 nèt. Tout avè m. Menm si m chifonnen, mwen p ap chire. Jan w wè m nan. Pran mikwo la. Amen, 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 amen.